Mesye, nou gen lontan nou pa chita nan baz wi mesye. Gen lontan nou pa pale wi isi a. Dat ou kraze baz man. Ha e pa kraze monchè, ou konnen men m gen pwoblèm mwen menm. M gen pwoblèm wi. Sa k ap pase konsa menm, pale avè m non man. Monchè, ou konnen m pa ka konprann madanm mwen lakay la? Sa k pase menm? Pwoblèm ki genyen menn, madanm mwen plede ap fè m fè jalou. E pa ti jalou non. Mwen jalou paske ou konnen, nou konnen m jalou deja. A di bagay la byen, madanm ou ap twoupe w monchè. A wi, ou fin pale granmèt. E, talè, lè w di m ou gen pwoblèm nan, m konn se bagay peyi ap travèse a k ap frape w konsa ki fè w di gen pwoblèm. Pwoblèm fanm menm? Monchè, ou konnen si m te nan travay gen de bagay ki pa t ap, gen de bagay ki pa t ap rive. Paske gen de piwèt fi a fè a, m pa t ap la pou m wè yo. Men lefètke m pa nan travay, m wè tout piwèt fi a. Pa detann, men sa k rive. Depi se ti gason w ye, depi w fin fè l wè e ti gason w ye, madanm ou ap twonpe w, met pye w deyò zanmi. Sa w vle di m pa la menm? A monchè, m gon ti ougan anlè a la bro. Men sa bò sa sou de chèz. Talè Donne, Donne, m manke konprann. Pou nèg la vin eksplike w pwoblèm li genyen, pwoblèm l ap afwonte nan fwaye l, epi se ougan w di l menn. Twonpe l di madanm li ap twonpe l wi. Epi se ougan w di l. A gran monchè, si w ka bay michè sou de chèz monchè. A, pa gen Talè, ban m di w, ban m di w. Men se Legrand pou konnen ou pi gran pase nou nan zòn nan. E konsèy ou toujou bon pou nou tou. Bon, kisa pou m fè nan ka sa menm? Ya, egzakteman se sa w te dwe di. Monchè, ban m di w yon bagay ki senp e ki saj tou. Ou wè pwoblèm nan w di madanm nan ap twonpe w, swadizan ou pa ou manke konprann li an. Nan moman an la nèg pa, monchè sa se yon bagay ki di anpil. E pou yon nèg gen yon fanm pou wè l ret avè w nan sitiyasyon sa Ayiti ap afwonte a la, fò gen anpil dyalòg. Pa pwoblèm sitiyasyon monchè. Bagay la se ti ougan k ap regle l monchè. E pa kesyon ougan Donlé. Ade zanmi m ap mennen w kot ti ougan. Kot ti ougan m ap mennen w. Pale avè l, fè l pran konsyans si e kèk bagay ou manke fè tou, fè l konprann pwoblèm ki w ap frape, ki frape w la la. Pwoblèm ratman kòb ou gen nan kay la, e pa ou menm sèlman k frape l tande. Non, konprann byen nèg, e pa misye sèlman ki gen pwoblèm nan. Tout moun nèt gen pwoblèm nan. Menm li menm li wè gen bagay la. Okipe Legrand. Ti ougan ka ba w rezilta. Ou jwenn tout bagay nèt kay ti ougan. Mesye m. Mwen m tande koze mesye Legrand la. Ebyen toulèka, si w vle tande m ou tande m, m kite w a Legrand m ale. Bon mesye Legrand. M pa gen pwoblèm avè w non. Sa w di m nan la se yon bon bagay li ye vrèman wi. Bon jis m dwe tande konsèy ou an. E m dwe mete l an aplikasyon. Men m gen yon pawòl pou m ta pale a Donley wi cheke nan ale. Wi, ban m kouri al jwenn li n ap pale. Degaje w. Ok. Ok. Pou yon nèg gen pwoblèm mesye, pwoblèm nan fwaye l wi. Pou lòt la se kay bòkò l di gon ti bòkò k ka ba l sa sou de chèz. Ou gen pou wè la menm nèg sa se a ti oungan l ap travay pou yo ka fè kòb wi k fè l voye l al jwenn li. Antouka, si l vle l a pran konsèy mwen an. Tande! Tande! Yow, bon ki bò ou panse menn m ka jwenn ougan an menm? Monchè ti ougan an parèt twò lwen, misye ret pi wo a la. Lè ou fè wout dwat la, ou rive nan kafou a, ou fè konsa, ou lòt kafou ès ankò fè konsa, kay ti ougan la ap mennen w dirèk. Monchè, sa w di m nan se yon bon bagay li ye papa. Monchè pa gen lòt solisyon. Mwen m bezwen konnen kisa k fè madanm mwen ap twonpe m nan e m bezwen kenbe l tou. Misye ap ba w sa klin dodo zanmi m. Enben oke menn, e pa bon non konsèy mesye Legrand pa bon. Men m pral nan chemen w lan pito. Pa gen pwoblèm. Enben oke menn. Fò w ale zanmi m. M prale monchè. Misye ap ba w solisyon wi. Pa gen pwoblèm. Enben oke patnè m. Oke oke. Yeah, bon bagay. Hey! Mwen enterès wi, jou m kouri m pa kwit. Humm, ti gason, mwen fatige, mwen travay twòp. Mwen pa gen tan menm non. E m santi pral gen moun antre toujou nan badji a wi ti gason. Wi pa. Humm, ala bèl bagay lè w ap bay bon sèvis nan kominote. Non la pou sa wi pa. Hey, n ap ba yo ti gason. Humm. Mèt poze w ti gason pa enkyete w non pral fè lajan wi paske m santi gen moun k ap vini. Wi pa. Mèt tèt frèt ti gason. Ooh. Nou pa ka jwenn yon ti tan pou n pran repo non. Non la pou sa wi pa. Nou oblije pitit mwen. N ap ba yo. Humm. Humm. Kyèt, m frape pye, bò pye m ankò wi. Asireman m ap jwenn bon komisyon. Anperè a genlè pa la non. Bonswa wi bòs. Bonswa wi sitwayen. Silvouplè m ka wè anperè a? Anperè a, ban m al gad pou ou si l la sitwayen. Ok. On moun k ap mande pou ou deyò a anperè. Fè l antre non pitit mwen. Antre non sitwayen. Ok mèsi. Men moun nan li pa. Fè l chita non pitit mwen. Chita la non. Mèsi. Wi. Kòman w ye, Anperè? Enben, nou la wi, bèl gason, nou la piti piti. A, m gen lontan m pa pase nan kay la. Enben, ou genlè bezwen yon bagay nan kay la. A, ou konnen depi m pase la, se bezwen m bezwen. Enben, nou la pou sa, n ap travay pou ou wi, gason. E sa wi. Ay. Nou menm se domèn nou sa nan katye a. Wi, m konnen nou bon. E paske nou konnen nou bon ki fè m vin la. Wi. Oh! N ap fè byen nou rele Bondye, n ap fè mal nou rele Bondye. Nou adrese Bondye, nou adrese lavi, nou adrese Bondye. Oh, nou mande pasaj avèk mèt dwèt, mèt simetyè, mèt gran bwa, tout konnen pa konnen nou envite. Mèt bwa chèn, mèt mastiko defas. Mèt lavala, w ap sonnen o gwo nèg ou. Ey! Mwen bosou, sa k rele m isi? Mwen papa. Eh, gason. Ti gason. Ay. Ou pase wè kay la bò isi? M pase wè kay la. Enben, ti gason, depoze tchatcha sa pou nou. Ay. Ay. Bon, ti gason, m ap limen yon chandèl pou ou. Koupe kat la pou mwen sèl gason. Ti gason! Wi, papa. Ou soti pou yon dam, wi? Oh, egzakteman. Fouye dam nan. Fouye nan dam nan? Wi, fouye dam nan. Men dam sa, ou pa fè l konfyans non. Ah, w ap byen pale la wi, papa. Ou pa fè dam sa konfyans. Byen pale. E sa k mete m deyò la egzakteman? Ou bezwen konnen si l ap twonpe w? Wi. Ti gason, ou gen kè pou travay sa? Oh, papa, e paske m konnen nou bon e m konnen travay nou bay toujou bon wi, ki fè m vin la. Mwen bosou k di sa. Tonnè kraze m, m pa janm fè kou rate non. Sa m konnen. Humm. Enben ti gason, sa n ap fè pou ou? Fòk ou mennen dam nan nan kay la tande. E vre? Kilè pou m ka mennen l menm? Paske m konn tout bagay yo gen jou yo. Non, non menm. Pou n travay. Ou mèt te ale, ou mèt te al chèche l lè w vini avè l, n ap travay pou ou. W ap travay jodi an la pou mwen? W ap vin avèk dam nan, epi w ap ban m dam nan, ou menm w ap rete deyò pou m fè travay la pou ou tande gason. Ok. Pase w bezwen konnen e w bezwen wè si dam nan ap twonpe w. E sa menm. M ap fè w wè si dam nan ap twonpe w tande gason. Ok, ok. M p ap ba w anyen pou w achte non. M gen tout afè m la, biwo m anpil. Ok. Humm, m ap travay pou ou pitit gason. Ok. Ou mèt ale. Vin avèk dam nan pou m ba w sa sou de ti chèz. Mwen bon sou di sa. Ok papa. M konn ou bon. Ay. M ap vin avè l pou ou. M ap tann ou. Bon m pa konnen enben lè n vin kòm w ap lè w ap toujou la lè n vini n a tou fè yon sèl a de paske m bezwen travay la rapid. Pitit mwen e sou katye w ye la m ap ba w sa sou de ti chèz. Ok papa. Ou pa bezwen pè, m pap pran anyen nan men w. M prale kounye a la pou m retounen. M ap tann ou gason. Ok. Yeah. Ti gason. Wi pa. Pase bò isi. Wi pa. Ay. Kou sa k pral fèt la la, e pa ti kou non. Wi pa. Lè dam nan vini, w ap pote m ba dji a tande, w ap pran deyò. Wi pa. Pase e pa tout kou m ap ba ou. Wi pa. Kou sa a se yon kou cho frèt. Wi pa. Lenn? Wi cheri. Ba dlo choupi. Sa l ap fè anndan la? Anyen non baby, m te chita. Bon baby, chèche vin chèche w la pou n fè yon ti sòti. Vrèman baby? Ebyen bon m al chanje m? Talè, malgre m pa t ko konn kisa w t ap regle, bon, jis m pran bwèt. M pa konn si sa ap deranje w. Bi ok baby, ou konnen depi se pou ou m prè. Bi ok baby, al chanje m. Dakò cheri, m pral chanje m. Dakò. Baby, ou wè tout sa yo di w la, fò w aksepte. Depi nou antre anndan an, kenenpòt sa anperè a di w, ou dwe dakò. Paske travay nou pral fè a la, nou pa vle l gate. Ou konprann? Ok cheri. Ok baby. Ou konnen tout sa m di w, m aksepte. Ok. Non vini, non ka chita wi. Ok, mèsi. Wi. Moun yo vini an? Wi pa. Ok. Pa, men fi a ou te mande m nan pou m te pot ba w lan. Gason. Pou fè travay lan pou li. Ou vin a fi a? Wi. Ba m li men pase. Mèt Bosou te la. Mwen li kite tout travay pou m fè yo. Wi, li te di chwal la ap fè travay yo. Li kite tout travay yo pou m fè la. Men li di, fò te soti wi, m pa konn si w sonje sa. M sonje l te di m sa. Aben. Enben, degaje w non pou m fè travay la pou w jan w bezwen l lan. Enben, kòm m pa twò konn lakou a, w ap tou fè. Enben, ti gason, mete mesye a deyò pou mwen, silvouplè. Wi, m ap soti avè li, pa. Ok, dakò. Wi. Baby, m vini. Dakò. Baby, kòman w ye cheri? M anfòm chouchou. Se jan m te anvi wè w. Mwen menm tou m te anvi wè w baby. Baby, pwoblèm nan, m pa ka al lakay ou e vin lakay mwen an tou pou ou menm li yon ti jan difisil. Kòman n ap fè sa la? Enben, si w te jwenn yon moun menm ki bezwen al kay bòkò, se nan fason sa yo wi sèlman m te ka. Oh, ou anperè kounya? Oh, m travay sou sa anpil wi. Oh, m pa t konn sa baby. Se sa m fè. Richie, dat m pa wè w baby. Se, talè ban m etèn balèn nan pitit. Se cheri, ban m retire balèn nwa sa. Sa fè lontan wi. Wi, sa fè lontan. Se, nèg sa mennen w ban m la nan de plat men baby. Kòmsi w te konnen cheri. Kounya la, nou pral fè tout sa m pa fè byen lontan yo. Nou pral enjoy non cheri. Wouy, baby. Rete, sa m fè la bon? E pa m kite anperè avèk madanm mwen anndan an? Men ou wè, hey, pinga sa m panse a sa non. M pa t dwe fè sa non, mesye. M kite ga madanm mwen. Baby. Manman ou vin pi dous. Ay, wi. Ay, baby. Rete! Sa m wè la? Sa m wè la? Sa k pase patwon? E pa t bezwen w te bezwen wè si fanm nan ap twonpe w? Sa m wè e pa sa toujou? Pe la ou menm manman w pa bon. Kòman sa menn? E pa t bezwen w te bezwen wè si fanm nan ap twonpe w menn? Wi se wè m te bezwen wè si fanm nan ap twonpe m wi. E pa wè jodi a.